Ou vin lage kò nan mawon men. Kòman w fè? Hein? Bon, m ba nou bra. Li pa ka di sa k nan baz la. Eskize chèf la. Tout sa l fè, m pa vle, paske mwen wè m timoun. Epi annapre, misye vini, misye di m pa dakò, l ap fizye m. Ti Je di w ou pa dakò l ap fizye w? Alèz. Ok. Kounye a ou tou oblije vin antre nan baz la? M di misye, m p ap ka antre non, men paske sa k fè sa. M gen manman, m gen papa. Soti kò dèyè videyo a. El alcalde de Conillo los viene a buscar. Le informaron que estaban aquí, se tiraron aquí desde ayer tarde y hoy los amarraron. Ok, ok. Konbyen moun? Èske masak Kafou fè la? Èske w pa t la menm? Non, m te andeyò. Aprè m vini, m tande sa. Konbyen moun ou tiye a men aprè w antre nan baz la? M poko touye moun. Ou tiye moun? Non. Kite l pale, kite l pale. M pa bay manti, m poko fè l. M pa ka fè l. Ok. Ou poko tiye moun. Men e paske Ti Je mouri ki fè w soti, ki fè w tou pa dakò pou w rete Kafou Fèy ankò? Bon, m te deja pa t vle bagay la, yo vin ap touye moun menn. M oblije vin retire kò m menn. E se misye li menm. Men si w pa t vle, w pral poze misye kesyon. Fè youn avan. W ap poze misye kesyon, men m pa konnen. Kòman fè lè l mouri an, epi nou tout ap chape poul nou, bagay. Kote pil zam, pil gwo galil, pil gwo galil m konn wè n ap fè foto sou Facebook, bagay, n ap kale kò nou. Kote zam sa yo? M pa ko wè foto m a zam, paske sa k fè sa m pa t nan fè foto. Lè pandan w ap kite peyi a, sa w fè a zam sa yo? Non, m pa t gen zam. Madam Soko dèyè bagay la, figi w ap parèt. Zanmi. Tande, tande, m ap pale avè w. Lè m antre nan baz la, m potko gen zam nan men m non. M annik antre, apre sa, misye m potko gen yon bon 15 jou nan baz la, misye vin mouri menn. Misye vin al mouri. Ah, se ke Ti Je mouri, pandan Ti Je mouri, ou potko gen anpil tan ansanm avèk yo? Non, m potko gen anpil tan misye. Ok. Ou konprann, m potko gen anpil tan avèk misye. E ou pa ka antre nan baz la pou pa gen zam, paske lè w pral friz moun e pa de moun. Èske yo pa t ba w gentan ba w zam? Kote ki fè l? Non. Men Ti Je t ap ba yon entèvyou, li di l te friz yon machin lapolis ki ak 4 sòlda ladan l, polis yo pa menm gentan leve men yo. A kisa nou te friz yo? Men kepi a. Li pa t tire sou yo? Chapo a. Ou konn dat li konnen li pa t tire sou yo? Chapo a. Men se a zam manch long nan te friz machin polis la. Kot chapo a? Men, fè foto avè l, fè foto avè l. Nou pa pale, ban m di w. Lè Ti Je t ap. Met bagay yo nan tèt ou. Zanmi m. Ba l mete l, non, non. Wi, wi, wi. Ba l mete l, mete l ou menm. Lè Ti Je t ap friz machin nan. Mete l nan tèt ou. Èske w te nan machin nan tou? Nan machin, nan bakòp la. Nan bakòp Ti Je. Men. Bon, mwen m pa t touye polis, m pa ka mete l nan tèt mwen. Epi, kouman w fè w te genyen l? Se pa nou pèsonn non. Kouman w fè w te genyen l? Hein? E pa t nan bakòp Ti Je te ye? Men gade yon polis. Gade yon moun k ap friz polis Ayiti. Kounye a la menm. Se yo. Kounye a pandan machin polis la antre. Kounye a nèg Ti Je yo menm tou. Men misye poko janm tiye yon polis. Ti Je poko janm touye yon polis. Ou pa konnen, ou pa konnen, ou vile kantite a. Yo, pou ki moun li ye chapo a? E polis ki te mouri a? Chapo sa te Yo, met chapo a nan tèt ou. Mete l. E ou menm, kòman ou rele ou menm? Kòman ou rele? Ou rele Jackie? Ok. E ou menm, kòman ou rele? Jackson? Enben ok, pa gen pwoblèm, mesye. Alò,.